Nan mete nan solèy nan je lalin, nan fonse nan fè nwa tout pou li. Nou pèdi larezon, nou pèdi larezon. Nan chache sanble sa nou pa ye, nan peye lage mache gaye. Nou pèdi direksyon, nou pèdi direksyon. Nan krache sou senbòl ki te ba nou libète pou nou te egziste. Nan vomi nan bòl peyizan pa sispann plante pou ba nou manje, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò. Nou bliye sa k fè n Ayisyen, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò. Nou bliye sa k fè n Ayisyen. Kòman nou ye la tout fanatik chanèl Maxio Steven yo? Nou anfòm? Nou konnen depi m antre la se toujou bon nouvèl. E depi m pase 2 3 jou m pa tande nouvèl nou sa banm pwoblèm anpil. Nou konnen la se toujou bon nouvèl. Ki nouvèl m vin pote pou nou? Fwontyè Etazini ki separe avèk Kanada a, li pral relouvri definitivman. Pou ou menm ki bezwen antre Etazini, ou menm k ap viv Kanada ki bezwen antre Etazini, ou menm k ap viv Etazini ou bezwen antre Kanada, fwontyè a pral relouvri definitivman. Ou ta renmen konn dat la? Gade tout videyo a. Ou menm ki Meksik, ki bezwen konn kilè fwontyè Etazini avèk Meksik la pral relouvri, gade tout videyo a. Si w ilegal, li pa ouvri pou ou non, se pou moun ki legal, moun ki bezwen al fè komès sou fwontyè la. Ou ta renmen konn plis detay, gade tout videyo a. Nou pral reponn kèlke kesyon sou konsènan lèt de travay, yon seri de vòl, rimè k ap pale sou vòl Azul, nou pral reponn kesyon sou sa. Kesyon moun k ap mande nou ki pyès y ap bezwen pou afè Chili, nou pral reponn tout kesyon sa. Donk, sa n ap mande w abòne avèk chanèl Maxo Estiverne. Pataje videyo yo, kite kòmantè, ban nou like tout bagay. Se sa k pou pèmèt chanèl la avanse. Ou menm ki bezwen antre an kontak ansanm avèk nou, ekri nou sou plis 55 49 84 11 55 19 e antre an kontak avèk Maxo Steven. Kite nimewo telefòn ou anba videyo a pou nou ka antre an kontak ansanm avè w pou nou ba w enfòmasyon ou bezwen an. Dakò? M konte sou sipò nou chak. Gade tout videyo a. Pandye rèv nou tèt anba, nan pipe krèm peyi n laba, nou san destinasyon, nou san destinasyon. Nan vire viv oubyen apa, nan goumen nan move konba, nou pa endinyasyon, nou pa endinyasyon. Nan ouvè pòt pou tout vye ajitan pou antre, fyète n vire lanvè. Nan mete galipòt gagote sa nou posede, nou pèdi pou revè, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò. Nou bliye sa k fè n Ayisyen, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò. Nou bliye sa k fè n Ayisyen. Bon, pou konsènan fwontyè Etazini ki separe Etazini ak Kanada a, dat fwontyè lan l ap relouvri 8 novanm k ap vini la si Dye ve. Ou menm k ap viv Kanada ki bezwen antre Etazini, ou menm ki ta renmen al fè biznis, se moman sa pou tou pwofite. Men, nou konnen gon bagay yo rele w vaksen. Pa pran chans ou menm ki poko vaksinen pou antre paske se pou depi w pa gen ou pat pran vaksen ou pa bezwen pran chans paske menm kounya la menm Repiblik Dominikèn li egzije pou on moun pase nan sou fwontyè ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn fòk ou vaksinen. Ou menm ki Brezil pou antre an Ayiti fòk ou vaksinen. Gen moun ki met nan tèt yo depi yo pran vaksen e blan mete yon seri de bagay nan vaksen an pou detwi nwa bon. M pa di li enposib non, men yon sèl sa m kapab di w, depi ou fè Bondye konfyans, ou lapriyè sou sa k ap antre nan san w lan, pa gen anyen k ap rive w. Ou konprann? Donk ou menm ki Kanada, ou menm ki Etazini, ou bezwen ale, swa ou bezwen antre Etazini, swa ou bezwen antre Kanada, vaksinen. Ou ap antre legalman. Ok? Tout papye w kòrèk, ou antre, ou al fè biznis nòmalman. Pou konsènan moun ki Meksik, fwontyè Etazini avèk Meksik, li pral ouvri nòmalman, relouvri. Men, pa pou ou menm non Ayisyen, pa pran chans. Chanèl Maxwell Steven pap al ankouraje w pou al pran chans ou menm ki poko menm gen papye. Ou menm ki fèk rive Meksik, menm ti pwotokòl komal bay lan ou poko gen nan men w, pa pran chans pou rive sou fwontyè a. Kòm nou okouran gen yon afè de karavàn ki te fèt yè samdi an, ou menm ki poko menm konn anpil de bagay sa yo, pa pran chans pou ale nan bagay karavàn sa pou al bay tèt ou pwoblèm. Paske nou wè kisa k ap pase nan peyi nou. Nou wè kisa. Kalkile w fin fè tout depans sa yo pou kite Brezil, pou kite Chili, pou pase pa Kolonbi, rantre Panama, pase Gwatemala, anviwon 9 a 10 peyi pou antre Meksik, apre sa pou al antre an Ayiti, pou al fè yo de, pou al antre Etazini pou al fè yo depòte w an Ayiti. E nou konn kòman peyi nou ye kounya la. Nou konn tout sa k ap pase nan peyi nou. Konsèy chanèl lan ap kontinye ba ou, nou te ba ou l deja. Ou menm k ap kite Brezil, ou menm k ap kite Meksik, pa jete paspò nou, pa jete rezidans nou. Se enpòtan. Ou menm ki rive Meksik, pran pasyans, fè e tann e pwotokòl lan. Lè w fin pwotokòl lan pou aplike pou afè rezidans pou ka jere. Si tankou ou ta antre sou fwontyè, ou pase, ou antre Texas, yo depòte w, lè sa w ap ka retounen Meksik alèz. Paske ou gen paspò, ou gen rezidans ou nan men w. Oubyen si w te gen rezidans Brezil la, ou ka antre Brezil alèz. Si w te gen rezidans Chili a, ou ka antre Chili alèz. Pa fè prese, gon bagay, gon pwovèb ki di w, twò prese pa janm fè jou louvri. Pran san w, fè tout papye w. E lè w rive dèyè a, konpòte w etanke Ayisyen. Respekte prensip moun yo, pa lage fatra nan peyi, atè nan peyi Meksik, paske nou resevwa anpil kritik oprè Meksiken yo. Respekte lwa peyi a. Bon, pou dezyèm pwen an, kisa l ye? Daprè sous nou genyen o Meksik, li enfòme nou te gen yon gwo reyinyon ki te fèt nan semèn ki sot pase a ant Sekretè Deta ameriken Antony Blinken avèk otorite meksikèn yo. Men sa k fè nou mal, sa k fè Chanèl Maxwell Steven mal, se paske nou pa gen reprezantan nou nan otorite ayisyèn yo ki te patisipe nan reyinyon sa. Nou pa konn pou ki rezon. Reyinyon sa, pou ki sa l te fèt? Se konsènan pou tout imigran k ap kouri antre sou fwontyè Meksik lan. Paske nou konnen, depi w pa antre nan yon peyi avèk viza, avèk rezidans, ou ilegal. Otorite peyi sa ka fè sa l vle avè w. Lè m di sa l vle, e pa di kòmsi l pral touye w bagay sa non. Men l ka depòte w, li ka mete w nan prizon, eksetera. Èske n konprann? Donk, yo te fè yon gwo reyinyon kòman pou yo jere afè imigrasyon an. Nou pa konn kòmsi ki detay ki te pale nan reyinyon, men pwen ki te esansyèl nan reyinyon se sou konsènan imigran yo. Nou pa di sèlman yo te pale pou imigran ayisyen yo. Nou konnen gen Gwatemaltèk, gen Kiben, gen Brezilyen tou. Yo depòte Brezilyen. Konprann? E tout nasyon, depi w ilegal, y ap depòte w nòmalman paske se Ameriken se peyi l ap fè. Ou konprann? Donk, yo te pale sou kòman yo dwe envesti nan forè Amazoni an. Paske nou konnen forè Amazoni an se poumon lemond antye an tèm oksijèn. Nou konprann? Yo fè yon gwo reyinyon kòman yo te kapab rebwaze forè a. Paske nou konnen te gen yon dife ki te eklate nan forè a, gen anpil pye bwa ki te rive detwi. E forè sa gen anpil animal, anpil zwazo. Ou konprann? Tout gen enpòtans yo pou fè planèt la mache pi byen. Donk, yo pral wè kòman yo kapab remedye a sitiyasyon sa pou wè kòman yo te kapab rebwaze forè a. Lè sa tou, anpil travay pral kreye. Konprann? Donk, pran anpil prekosyon. Nou menm k ap travèse fon e raje a, pran anpil prekosyon. Pran anpil prekosyon. Mache avèk tout medikaman nou. Mache avèk tout pyès nou pa jete yo nan wout. E fè solidarite ansanm avèk fò. Ou wè yon fò ap soufri nan wout lan, pa kite l dèyè. Fè solidarite ansanm avèk li. Paske sa Bondye mande. Bon, pou konsènan lèt de travay, nou kapab di, wi, se yon lèt de travay k ap soti depi Chili. Donk, ou bezwen plis enfòmasyon, kapab toujou kontakte m sou nimewo. N ap gade anba videyo a, n ap gade, n ap wè nimewo yo. Se yon lèt de travay, yon empresa o Chili ap sòti e n ap legalize l pou ou. Moun k ap di kòb lan twòp, twòp lan, an nou pa wè l konsa paske nou konnen ke pou nou legalize l pral mande depans. Moun k ap sòti l lan, empresa, fòk li jwenn mwayen pou l rive fè sa. Ok? E pou nou voye l ba ou pa DHL, fòk gen mwayen pou sa. Donk, m panse ke pri nou bay lan, li pa, nou byen mande l, se pa rapò de tout bidjè, tout depans yo, nou mete pri an konsa. Ok? Pou konsènan de vòl Azul, moun k ap mande enfòmasyon, èske vòl Azul yo kanpe? Donk, daprè tout enfòmasyon, nou pa asire, kòmsi nou pa gen yon repons definitif nou kapab. Nou tande, jan n tande rimè ap pati, konsa nou menm nou tande l tou. Ok? E si sa ta rive fèt, gen posiblite nou kapab tcheke lòt konpayi ayeryèn pou jere vòl yo. Ok? Kliyan yo pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou sa. Pou kesyon moun, gon kliyan ki te poze, m pa sonje non l non, yon sèten de Marie Michelle ki te poze yon kesyon, ki te mande ki pyès n ap bezwen pou konsènan vwayaj Chili an. M ap di Marie Michelle si l gade videyo sa, ekri nou sou nimewo a. Ekri nou sou +55 49 84 11 55 19, l ap jwenn plis enfòmasyon. Oubyen nou lage videyo sou sa deja. Nou te bay pyès moun ap bezwen pou antre Chili. Pa ki mwayen n ap ka antre Chili, trè fasil. Donk li kapab antre avèk, li ka antre an kontak avèk Maxio Steven. Maxio Steven deja disponib. Mwen menm deja disponib. N ap ekri nimewo telefòn nou anba videyo a, ou kapab ekri nou nan youn nan nimewo. Oubyen tou menm, ekri nimewo. Lè w mande yon enfòmasyon, ekri nimewo anba videyo a, nou menm n ap rantre an kontak ansanm avèk ou. Pou pi fasil. Ok? Donk pa bliye, pou moun k ap di, gon lòt kesyon wi, moun nan mande, bon, m pa sonje kesyon an, men m panse ke m ap regade kesyon an nan pwochen videyo, m ap reponn kesyon moun sa poze a. Donk, pa bliye, sa m kapab di nou, ou menm ki bezwen viza dominiken, ou kapab tcheke nou. Ou menm ki bezwen achte biyè davyon, pa bliye, tcheke nou. Ou bezwen antre Brezil, nan moman an Brezil pa fasil pou moun antre, m pap ban nou manti l pa fasil, men genyen lòt posiblite, ou ka toujou antre an kontak ansanm avèk nou. Ou menm ki bezwen antre Chili ki pa fasil, ou bezwen antre nan youn nan peyi Karayib yo, antre an kontak ansanm avèk nou, ou bezwen bay renouvle paspò w, men pou moun ki an Ayiti, ou bezwen bay fè paspò antre, kèlkeswa pyès, antre an kontak ansanm avèk nou. Sa m kapab di nou, e pa bliye abòne ansanm avèk nou. Pataje videyo nou yo. Kite yon kòmantè. Kite yon, e ban nou like lan. E sa ap pèmèt nou avanse anpil. Pa bliye ke n ap la pou nou travay pou ou, pou fè kè w kontan. E gen anpil anpil sipriz. Pa bliye, jodi a la, spesyal la fin wi. N ap panse pou nou lage pi bèl spesyal, spesyal k ap fè w plezi anpil. Pa bliye, on love. fèmen je n pou n pa wè, nou fèmen kè n pou n pa wont. Manti n ap bay tèt nou, manti n ap bay tèt nou. Nou fèmen je n pou n pa wont, nou fèmen kè n pou n pa wè. Manti n ap bay tèt nou, manti n ap bay tèt nou. Machin lanmou an pèdi fren, l ap woule je fèmen. Konbyen san pou koule, konbyen rèl pou rele? Machin lanmou an pèdi fren, l ap woule je fèmen. Konbyen san pou koule, konbyen rèl ki pou rele? Nou fèmen je n pou n pa wè, nou fèmen kè n pou n pa wont. Manti n ap bay tèt nou, manti n ap bay tèt nou. Nou fèmen je n pou n pa wont, nou fèmen kè n pou n pa wè. Manti n ap bay tèt nou. Pèdi kou revè, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò. Nou bliye sa k fè n Ayisyen, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa moun ankò.